E bonjou, bonjou tout moun. E m ap fè nou wè kòman sa ye nan Chato. Yo menm, pèp Chato a li menm, ki bloke Chato la, alawonnbadè, tout kote, tout ti kwen, tout ti kwen bloke. Yo menm k ap mande kouran. Yo menm k ap mande, pèp Chato a li menm k ap mande kouran. E kouran, pèp la di kouran rive nan vil Jeremi, kòman fè li pa ka rive Chato? E se konsa m ap fè nou wè. Fè nou wè. Se konsa, se konsa sa ye. Se konsa, hein. Chato li menm, pou jodi mèkredi 17 mas la, se yon pasaj entèdi nan Chato. Pa gen kote pou pase menm. Ou pap ka pase, ou pap ka janbe. Men moun k ap pase la, se anba machin yo oblije, yo oblije ap pase. Paske pa gen kote, pa gen kote menm. Nou kapab wè machin se tèt nan tèt, bouda nan bouda, an bak pou bak, se konsa, wè, bak pou bak, bank bòlèt, bank bòlèt, tout la, nan tout ti kwen te kapab pase. Li sanse vrèman entèdi.